Jan nou te pwomèt ou a, nou gen chicken nan la, nou gen poul nou la. Nou pral ba l kouto. Nou pral vide l, nou pral vide kouto sou li. E nou pral vide l nan sitwon la, bagay sa yo. Nou pral mete sitwon ladan l. Hein? M pa konn si w wè sa. Nou pral mete sitwon ladan l. Epi nou pral chavire poul la la. Nou ka anviwon 3, 4 kwis. Nou pral netwaye. Sa vle di jan n ap gade a la, e nou konnen se manje gason. Se gason k ap ki nan kwizin nan jodi a. E pral wè kòman bagay yo pral pase. Sa vle di bagay yo pral byen pase la. Tout bagay pral nan. Men chicken nan la. Nou pral ba l sitwon. Nou pral ba l sitwon la. Nou pral ba l sitwon. E n ap kòmanse mete dlo nou cho la pou nou chode chicken nan. Ya! Fòk chicken nan byen chode. E pou diri o gratine a kapab byen sòti. Nou pral montre w kòman nou fri chicken nou, nou menm gason. Kòman nou netwaye chicken nou, kòman nou fri chicken nou. Kòman tout bagay yo pase. Paske se pou sa nou vin nan kwizin nan jodi a la, pou nou montre w vrèman kisa k genyen nan kwizin nan e kisa Gary Promo li menm li fè nan kwizin nan, kòman nou travay kwizin nan, kijan nou fè manje, bagay sa yo. E de fur et à mesure, n ap wè, n ap konnen tout sa k ap fèt. Paske jodi a vrèman m te vle fè videyo sa a pou m te montre nou kòman nou menm gason yo, diri o gratine a k ap byen fri la. An m desann dife a pou l pa brile twòp pase sa. E m konnen gason yo tou, nou gen wòl enpòtan nou kapab jwe nan kwizin nan. Sa vle di se pa sèlman medam yo, men ou menm jèn gason ki pa gen yon fi avè w nan kay ou e ke ou ta renmen fè yon diri menm jan avè m, enben ou kapab gade videyo sa a epi pran konsèy yo. Konsa w ap ka rive fè videyo, w ap ka rive atenn objektif la, ki se fè manje w pou kont ou, jan anpil jèn ayisyen fè yo, yo gen blan sou kont yo, yo gen blan avè yo. Blan yo menm, se vloup vlap yo fini, men ou konnen nou menm nan tradisyon pa nou, oubyen m ta ka di nan kilti nou lakay nou, kòman nou fonksyone e kòman nou fè manje. Sa vle di si yon fi ou wè m ap fè diri o gratine sa la, ou panse se yon diri k ap sale, jan m te di a, oubyen se yon diri ki kapab bay pwoblèm, poutan non. Sa vle di, nou se de pwofesyonèl k ap travay, nou pa yon chèf kwizin, men nou konn sa n ap fè a. Wi, nou konn sa n ap fè a, e sa n ap fè a nou konnen l, e n ap fè l byen. Pa paske m di w konsa, manje a ka sale, ou kwè se vre manje a ka sale, non, manje a pa ka sale. E sa n ap fè a, nou konnen l. Anpil moun kapab temwanye, pa egzanp, lè nou te lekòl, nou te konn fè bon manje. Ya, m pral mete kamera stab pou nou kapab wè jan chicken nan ap netwaye. M pral mete kamera stab pou nou. La, si m mete kamera la stab, èske n ap wè jan chicken nan ap prepare? Wi, n ap wè. Te m mete kamera stab la. Ya, ok. Dakò. La, kamera stab. Nou pral wè tout detay k ap pase anndan chicken nan. Tout detay k ap pase anndan vyann poul sa a. Men, la, si nou rale yon premye. Oh, m rale yon dezyèm. Sa m ta fè la? Si m rale yon dezyèm. M rale yon twazyèm. M rale yon katriyèm. M rale yon senkyèm. Epi m rale yon sizyèm. Nou pral montre w kòman nou fri. Nou pral netwaye chicken nou. E apre sa, nou pral fri chicken nan ansanm avè w. Ou pral wè kòman tout bagay pral pase nan kwizin nan. Wi, nou la pou nou prezante w yon diri o gratine ansanm avèk yon chicken n ap prepare pou ou jodi a. Mes amours, tout fan Gary Promo yo, n ap prepare chicken nan pou ou jodi a. N ap montre w kijan ou kapab prepare ou menm gason, ou pa bezwen fòseman se yon fi ki pou la oubyen nan kay la ansanm avè w ki pou di a m grangou pou manje non. Ou kapab fè efò a tou, ou prepare manje w pou kont ou. Menm jan m di w Gary Promo nan kwizin, li vrèman glase. Fò m met yon ti dlo cho ladan l. Se vrèman glase. Menm jan m di w Gary Promo nan kwizin nan, e l ap pote tout bon bagay yo pou ou. Men ou menm tou, si w se yon jèn, ou pa bezwen tann se yon fi ki pou vin fè pou ou, ou kapab prezante, ou kapab rantre nan kwizin nan, ou fè afè w kòrèkteman. Ou wè? Kapab gade avè m la, m gen sitwon m la, m pral bay chicken nan sitwon. E ke te m mete dlo a, pou dlo a kapab cho, pou m mete ladan, paske l vrèman glase. La, men chicken nou. Nou gen 6 janm chicken la, nou pral netwaye janm chicken sa yo e nou pral fri poul sa a. E lè n fin fri poul sa a, fò w kanpe gade. Kanpe gade l ye. Paske nou se jèn, nou kapab. Se vre, se pa fòseman se yon fi ki pou la, ki pou di pou fè manje a pou nou, men nou menm nou ka fè manje nou, nou kapab. E si yon fi enterese tou, ou kapab pran leson nan men nou. Ou kapab vin mande nou kòman nou fè manje sa a, èske manje sa a gou, èske manje a li menm li vrèman bon. Paske nou travay nan kwizin nan tou, nou konn 10 dwèt nou. Nou pa sèlman manje, nou pa sèlman manje spageti, paske yo di gason spageti, mwen menm m pa renmen spageti. Nan yon lòt videyo, m kapab vini avèk yon sòs pwa pou nou. Pa egzanp, gen gason ki pa konn fè sòs pwa. Nan yon lòt videyo, m kapab pote kòman ou kapab fè yon legim. Tout sa yo, m ka montre ou kòman ou kapab fè yon legim. E ou menm ki enterese, ou kapab toujou swiv chanèl Gary Promo a. N ap montre w kòman ou ka fè yon legim. Wè, de tanzantan, m pase nan diri ou gratine a pou m montre w evolisyon diri a. Ah, li gon bon sant. Li santi bon. Si w ap gade diri a byen toufe e l santi bon. Ban m kite l kuit. Epi lè diri sa a fin kuit, m ap montre w kisa, kòman m ap manje diri sa a ki vrèman gou. Pa bliye m te di w m met tout engredyan yo. Si w ap fè pa w la ou menm, fò w met engredyan yo. E fò men w bon tou wi, pou l pa sale. Pandan m te di w m ap bay pa m nan pil sèl la, l pa sale non. M ap vini, m ap pote pou ou tout rès bagay yo. Lè dlo a fin cho, m pral montre w kòman m ap netwaye chicken nan. Ok guys, la a nou retounen nan netwaye chicken. Kòm mwen menm se gason, m pa kòmsi konnen twòp bagay nan netwaye chicken, men sèlman sa m konnen, mwen retire po chicken yo, epi m retire grès yo nan chicken yo, epi repo, m pa fè plis ke sa nan chicken nan. Ya, nou kapab wè, se sa sèlman mwen menm mwen ka retire nan chicken mwen. Kòmsi m montre w kòman m ka netwaye poul la. M retire sa k pa bon ladan l. Kapab wè sa la. Mwen retire tout sa k pa bon nan poul la. M retire grès yo. Ya, m retire grès. Mwen pa tèlman fò, men m ka bay yon bagay kanmenm. Timoun, poul la vrèman glase. Ou konn lè li glase? Glase. Malgre m met dlo cho, li vrèman glase. L ap boule menm. Paske li ta tout di glas. Apèn rale l nan frijidè a, chaje glas. La, m ap netwaye chicken. Gen moun ki konn retire venn sa yo dèyè do la a. Men mwen menm, se gason, m pa p pran tan. pou m al retire venn dèyè ti kenn nan. Sèlman, m ap etire grès yo. Epi, mwen fini. Nou konnen m pa ka pran twòp tan paske m pa gen pasyans pou netwaye ti kenn nan. Sa k rele pwason an menm, m pa ladan l menm, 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 menm. Moun pa bezwen ofri m, di m, monchè, èske w pa ka fè yon kwit yon pwason pou mwen yon jou? M tou di nou sa, si gen yon moun ki ta vle m fè yon videyo kote m ap kwit yon pwason oubyen netwaye yon pwason, nou pa ladan l paske m pa konn kwit pwason. M pa konn si yon jou petèt m kapab. Men, pou moman sa a, m santi m enkonfòtab avèk sant pwason an lè m ap netwaye l. Pa egzanp, kote y ap vann pwason, lè m pase la, m santi m anvi vomi paske m pa ka pran sant pwason an. Nou konprann mwen? Mwen pa ka pran sant pwason an. Pa egzanp, lè pwason an, tankou lè w achte pwason an, lè w vini ap netwaye pwason an, gon sant li bay. Sant sa a, li fè m anvi vomi, m pa ka pran sant pwason sa a. Men, lè pwason an fin kuit, li fri, oubyen si w fè yon pwason bwodsèl, bon, se sa nèt. Mete yon yanm jòn bò kote l, yon bannann jòn, tout sa yo, se sa nèt. Men, pou moman sa la a, se sèlman poul la sèlman m kapab. Pa bliye, se nan chanèl Gary Promo a ou ye, kote m ap prezante nou Gary Promo nan kwizin. Sa vle di, jodi a dimanch, n ap fè manje ansanm. Pandan m ap bay blag avè nou, m di nou diri o gratine, diri a boule vre. M pran sant diri a k ap brile. Men m te oblije desann volim fou a paske m pa t vle pou diri a boule plis. Kòm se non l sa, diri o gratine, paske m te gentan konnen l ap brile, m te tou rele li diri o gratine. Sa vle di rezon k fè m pike l konsa, se paske lè m pral tranpe l pou epis sa kapab rantre ladan l. Ok guys. Ok, ret branche. Ret branche. M ap tounen pou m montre nou kijan m pral tranpe poul la. M montre nou kòman m ap netwaye, ebyen m pral montre nou kòman m ap tranpe. La guys, mwen retounen pou m montre nou kijan nou lave tikenn nou. Kijan nou lave tikenn nou. Nou lave tikenn nan. Tikenn nan nou menm nou pa lave la vinèg, nou pa met vinèg nan vyann poul. Mwen plis prefere sitwon pito. Se sitwon an banm pi, sitwon an pi efikas pou mwen. Ya, sitwon an pi efikas pou mwen. Mwen pa mete vinèg mwen menm. Paske mwen estime sitwon an pi nòmal. La, m ap mete ti sèl. Paske mwen renmen lè m ap netwaye vyann poul, pou m netwaye li avèk yon ti sèl. Jis pandan m ap netwaye l la, oubyen pandan m ap lave l la, pou sèl la, li menm, li kapab tou penetre anndan vyann sa a, ki se poul. Nou konnen santi di anpil. L p ap rele nan menm non. M pa yon chèf, men m kapab di, m ka fè sa. M ka fè sa. Ann gade avèk mwen la. M ap byen lave l la. Fè sitwon an antre anndan li. Konprann mwen? Byen lave l la. Fè sitwon an byen penetre l. E ke m ta renmen pou chak gason ki pral gade videyo sa a, pou n fè yon efò, gade byen jan mwen mwen fè l, e ke m pa al lekòl pou m aprann sa a, e ke m mete entèlijans mwen deyò, e ke ou menm tou k ap viv, ki pa gon fi avè w, e ki ta renmen fè manje, Men ou menm tou ki gen fi avè w, madanm ou gen dwa pa kapab yon jou, sè w la gen dwa pa kapab yon jou. Men lè konsa ba yo bakòp nan kwizin nan. Di yo pa gen pwoblèm. Ede yo fè manje. Ede yo. Paske travay kwizin nan se yon travay. Menm lè ke nou menm gason nou travay nan lari a, se vre. Oh, m potko vin nan kay la, m pa bezwen nan fè manje. Men, travay kwizin yo fatigan anpil tou wi. Pafwa, ou konn wè, w al travay, ou leve anpil chay lou nan jounen an, ou travay di pou jounen an, ou konn di medam yo lakay la ap anbile. Yo p ap fè anyen. Se vre gen ki p ap fè anyen vre, fò n di sa. Men gen ki travay. Pa egzanp, yon moun ki gen yon timoun, fò l mennen l lekòl, fò l pran swen timoun nan, tout sa. E se yon bagay ki nòmal, mesye, si nou kapab ede medam yo, fò nou ede yo. Si madanm nan ap fè manje a, ou menm si ou kapab kòmanse ouvri rad yo pou li ki nan lavadò l la, ou sipoze fè l. Si pandan l ap fè manje a, ou kapab bale kay la pou li, se ankò tan mye. N ap fè travay la an ekip. Paske lè w te al file l la, ou pa t file l pou te di l konsa m ap vin mete w nan kay la pou fè tout bagay pou mwen. Ou te di w renmen l, w ap dolote l, w ap adore l, w ap chouchoute l. Oh, w ap jere l tankou yon prensès. Menm yon ti pay ou p ap kite, ou p ap kite touche l. Men m panse, si toutfwa ou ka ede l, se ede l. Ann gade ansanm avèk mwen la a. Chicken pos. Chicken nan la a. Anba sitwon. L ap banbile kò l ak sitwon. L ap byen pase anba sitwon an la a. E ke n ap kite l, n ap kite l pou yon de twa minit nan sitwon an. Avan nou kòmanse lave l, avan nou kòmanse chode l, n ap kite l pou yon ti tan nan sitwon an avan. M sonje m te mete yon ti sèl, ebyen sèl sa a m te mete a, se pou l kapab penetre ladan l. Nou konprann, pou l antre nan venn vyann nan. N ap kite l fè yon ti tan nan sitwon an. Apre sitwon an, nou pral lave l, nou pral chode l. Apre sa, nou pral kòmanse avèk pwosesis ki se tranpe vyann nan oubyen, tankou nan lang medam ayisyèn yo konn, nou pral marinen vyann nan, nou pral tranpe l, nou pral ba li lòt bagay li merite, mete epis ladan l, tout sa. Apre sa, lè vyann sa fin bouyi, nou pral fri vyann sa, ki se chicken. Nou pral fri poul sa. Pandan m ap pale de poul la, m ap fè yon vire avèk nou tou kout, rapid, vit, nan ogratine a, pou m moutre nou kijan ogratine a li menm l ap evolye. Nou konnen m pa ka pa, nou konnen m pa ka pa pase moutre nou ogratine a. Nou wè ogratine a, jiskaprezan la, men kòman ogratine a ap evolye. Sa wi, se yon videyo n ap fè. Se gason k ap travay. Ou wè fòm ogratine a pran? Èske ou wè fòm ogratine a pran? Li gen yon sant ekstraòdinè. Oh, mesye, fò ta di se yon fi k ap fè manje a. E poutan, se Chanèl Kari Promo k ap prezante w jodi a kwizin nan kwizin. Nou nan kwizin, n ap prezante w sa k gen nan kwizin, wè. N ap fè yon diri. Diri sa a, se yon diri ki gou anpil, wi. M p ap ba w manti. M poko manje l, m poko goute l, m wè l gou anpil. An m pran sa te m wè. Kèt. Li ban m yon sant kòmsi, li ban m yon sant kòmsi se yon diri a pwa tchous epi kokoye. Pa gen pwoblèm. Nou la, nou kite l la toujou, nou kouvri l e n ap vini. N ap vini jan n te di w la pou nou montre w ki evolisyon chicken nan li menm li pran.